dwa kote w ye. Etazini, Frans, Kanada, nou tout se Ayisyen. Fòk nou tout pote kole, sispann nan chen manje chen, konstwi peyi n pou demen. Lage peyi m tande, lage peyi m tande. Lage peyi m tande. Lage, woy, lage, lage peyi m pou l ka vanse. Lage peyi m pou l devlope. Lage peyi m pou l ka mache. Nou vle on peyi kot tout moun ap travay. On peyi kot tout moun asire. On peyi kot dwa moun respekte. Kot fanm yo pwoteje. Lage peyi m tande. Lage peyi m tande. Woy. Maestro. Baradè cheri. Lage peyi m tande. Lage peyi m tande. Lage peyi m pou ka vanse. Lage peyi m pou bagay yo chanje. Lage peyi m pou fanm yo ka travay. Pou peyizan yo ka jwenn travay pou travay. Lage peyi m tande frè m yo. Lage peyi m tande. Bonjou, bonswa e bon retou sou Ti Bat Bouch. Se avèk anpil plezi, men vreman anpil, anpil plezi ke mwen retounen e devan mikwo an pou m prezante nou nimewo sa a jodi an. Kite m prezante n ekskiz. Ekskize m paske m pa prezante Ti Bat Bouch lan regilyèman. M kwè m gen 2 semèn e demi anviwon, 2 semèn ke m pa prezante ankenn epizòd. Se pa fòt mwen, m pa gen tan, m goumen. Dayè, m fenk antre soti travay la, m di non fò m fon kanmenm, pran ti sakrifis jodi an pou m prezante nou yon nimewo, e paske m konnen ke gen anpil, anpil, anpil zanmi ki rete fidèl a Ti Bat Bouch lan. Donk, jodi an, nou pral gade yon sijè ki ekstrèmman enpòtan, ki vrè, alò ki enpòtan non sèlman pou sosyete an antanke kolektif, men pou chak grenn nan nou antanke endividi. E genyen yon, nou konnen ke genyen des élites sou latè. La, m ap pale de elit nan tout domèn. Elit nan domèn politik, nan domèn ekonomi, nan domèn syans, nan domèn espirityalite. Genyen des élites sou latè e elit sa yo, yo toujou antann yo sou mwayen pou se yo ki mentni, ki kenbe pouvwa, de manyè ke se yo ki toujou ap domine mas lan. E kiyès yo rele mas lan? Mas lan se jisteman majorite moun ki sou tè an ki pa anndan elit sa ki se, jan lòt lan te di, yon ti minorite zwit. Donk, jodi an nou pral gade ki teknik, ki estrateji ke elit sa yo, yo itilize pou yo manipile ou menm avè m pou pèmèt ke nou rete toujou anba dominasyon yo. E ki zouti yo itilize pou sa? Les médias. Donk, an nou bat bouch. Wi, alò, sonje ke nou pral gade 10 estrateji ke elit yo itilize pou yo kenbe nou anba dominasyon yo. Ban m poze nou yon kesyon, timoun. Jodi an la a, ann Ayiti, kijan nou eksplike ke de konpayi etranjè y ap bwote resous minyè ke nou genyen nan peyi an? Dayè, semèn dènyè, nou tande sa k ap pase Taba. E genyen l un peu partout nan peyi an, dans le nord, genyen de konpayi etranjè ki ap leve anba je tout moun e de resous minyè ke nou genyen nan peyi an. Epi tout moun rilaks, comme si de rien n'était. Sa k pase menm? Enben, jisteman, se ke premyè estrateji ke yo itilize, se la distraction. Jodi an, tout moun fokis sou Barbecue. Tout moun fokis sou Gresye, sou Izo, sou etsetera. Tout moun fokis sou Copa America ki pral vini. Final Coupe d'Europe, Ligue des Champions, ki pral vini. Pral gen Coupe d'Europe tou an ete an la. Donk, yo itilize, yo distrè nou, pandan ke y ap okipe afè yo. Donk, nou menm nou dosilman aksepte paske nou okipe. Nou pa pran tan. Yo tèlman distrè nou, alò sa fè pati menm de teknik, de estrateji de distraksyon an. E yo fè ke nou pa enterese a esans konesans. Nou pa enterese a, ou ka remake, e kontrèman a lontan, jodi an, w ap wè ke timoun yo pa twò enterese a lasyans, a lekonomi, la psikoloji pa egzanp, newobiyoloji ou la cybernétique. Nou pa twò enterese a la syans, paske jisteman, yo itilize teknik sa, e gon liv ke m ap gentan pou mwen gade ansanm avèk nou, m espere ke n ap gentan pou sa, e gon liv ke trè byento m ap pote pou nou lan Ti Bat Bouch. Youn nan teknik ki anndan estrateji sa, se pou mentni piblik lan e li distrè, epi pou yo pa enterese a pwoblèm sosyal reyèl yo. Paske nou kaptive pa de bagay ki san enpòtans. Nou kaptive pa de bagay ki san enpòtans, nou okipe, nou okipe, nou okipe, nou pa gen tan pou nou panse. Ò, lòt lan di, si ou panse, ou ka vin rich. Think and grow rich. Se di, lefèt ke yo distrè nou, lefèt ke yo distrè nou, yo menm yo gen tan kounye a pou fè tout sa ke yo vle, e nou p ap janm akòde ankenn enpòtans a sa ke y ap fè, ke l fè nou byen, ke l fè nou mal, paske nou distrè. Donk se premye estrateji an, e medya yo fè sa trè, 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 trè byen. Dezyèm estrateji, ban m di nou, Ayisyen ke m konnen an, Ayisyen ke m konnen an, yo fè n rive nan pwen kote nou tout la, de bra ouvè, n ap tann kilè fòs entènasyonal la ap vini. Sa k fè sa? Dezyèm estrateji de manipilasyon dè mas la m pral gade avèk nou. Dezyèm estrateji sa a, se kisa l ye? Se ou kreye yon pwoblèm. Paske gon bagay ou bezwen fè. Gon bagay ou bezwen fè. Men si ou fè l, w ap jenere, ou santi ke pral gen soulèvman popilè, paske se de mezi enpopilè ke w vle pran. Donk, kòm ou pa vle e fè l pou tout moun wè, pou kreye soulèvman popilè, donk ou kreye yon pwoblèm. Ou kreye yon pwoblèm pou ka jenere, kondui a yon reyaksyon, epi menm ou menm ki kreye pwoblèm nan, ou vini avèk yon solisyon a pwoblèm sa ke w kreye an. Ban m eksplike nou. Pa m eksplike. Kijan fè jodi an nou tout de bra ouvè n ap tann, n ap tann fòs entènasyonal ki pou vin retire bandi? Kiyès ki kreye bandi yo? Kiyès ki, ki kote zam, suivez mon regard, hein? Ki kote zam ki nan men bandi yo sòti? Menm moun ki, menm kote zam ki nan men bandi yo soti pou vin kreye pwoblèm ensekirite an, menm kote sa a, se li ki pote yon solisyon pou nou, e kounye an nou tout, de bra ouvè, nou aksepte lokipasyon etranjè. Men sèt menm okipasyon, jisteman, piske yo kenbe nou distrè, epi yo kreye yon pwoblèm ke nou pa kapab, ke yo konnen ke nou p ap kapab rezoud, pou yo menm yo ka vini an sovè, vin rezoud li pou nou. Donk, kounye a yo kab non sèlman vòlè e sa nou genyen, nou menm n ap aplodi, n ap bat bravo. Donk, premyè estrateji, se la distraksyon, e dezyèm estrateji, se kreye pwoblèm, anjandre yon reyaksyon epi pote solisyon a menm pwoblèm ke ou menm ou kreye an. Mentnan ke nou gentan gade de, m espere ke tout omwens nou n ap swiv ansanm avèk mwen, n ap kontinye swiv ansanm avèk mwen. Nou pral gade twazyèm estrateji ke yo itilize medya yo pou fonn sou nou e kontwole nou, ki se stratégie de l'acceptation graduelle. Kijan w fè yon moun aksepte yon bagay ki inakseptab pou li? Kijan? Ou pa lage l sou li bridsoukou, yon sèl kou. Ou fè l aksepte l gradyèlman. E la, timoun, e w ap remake, pa egzanp, m kwè nou pale de, pou timoun ki pi jèn yo, yo ka pa konnen, men lontan nan sosyete ayisyèn nan, sa m pral di an la, gen moun k ap santi yo jennen pa sa, moun ki santi yo jennen, ki blese pa sa m pral di an, yo ka panse ke mwen entoleran, e alò m pap, m konnen m pa ka fè tout moun plezi e nan di sa m ap di yo, ki se de bagay ki ankre nan konviksyon m, ok? E gon lè nan sosyete ayisyèn nan, e la famille se composait du père, de la mère et des enfants. Donk, e le mariage, suivant la loi haïtienne, par exemple, li defini relasyon e devan lalwa, e ki egziste devan sosyete an tou, ki egziste antre yon gason ak yon fi. Depi kèlke tan, depi kèlke tan, nou remake ke medya yo, swa atravè de seri, swa atravè entèvansyon kèlke enfliyansè ou enfliyansèz, swa atravè de deba ke y ap fè, Nou twouve ke yo anvi remete an kesyon, y ap remete de tanzantan, gradyèlman, ti kras pa ti kras, y ap remete an kesyon fondman sa a de sosyete ayisyèn nan. Se kòmsi yo vle fè w kwè ke yo ka, nou ka rive nan yon pwen ke nou vin aksepte ke yon koup se de gason oubyen yon koup se de fi. No. This is BS. Se estrateji sa a ke yo itilize, strateji de l'acceptation graduelle. Ti kras pa ti kras, y ap fè w aksepte yon bagay ke yo konnen ke ou konnen ki inakseptab. Epi, kòm anpil tan pase, se gradyèlman y ap ba w li, yo bouche nen w pou yo ba w bwè yon dlo, men yo ba w bwè l ti gout pa ti gout. Yo pa lage l nan gòj ou yon sèl kou. Donk, lè w ap swiv medya yo, fòk ou trè entelijan, fòk ou ase eveye pou se pa sèlman nan emosyon ke yo tape, men ke w rete rasyonèl devan medya yo. Tankou mwen, m ap fè ti bat bouch lan avèk nou, sa m di yo, pa pran yo tankou pawòl levanjil. Itilize kapasite ke w genyen, critical thinking ou, e pou w analize sa m di yo. Si yo pa kòrèk, ou rejte yo. Si yo kòrèk, ou ka chwazi kenbe yo ou pa. Men nòmalman, pa pran pawòl medya tankou pawòl levanjil. Donk, egzanp sa m sot pran la, pa egzanp, se yon egzanp de manipilasyon ke y ap fè sou sosyete ayisyèn nan. Y ap fè nou kwè ke li pa twò mal, pa twò grav, si, kisa yo di nou? Yo di nou ke, tande, se dwa moun nan, se dwa moun nan, se demokrasi, moun nan si l vle, li fè sa l vle ak kò li. Wi, anfen, se pa deba la, nou ka toujou fè yon deba sou sa si nou vle, yon lè, men m vle gade ansanm avèk nou, estrateji ke yo itilize an. Se au fur et à mesure ke tan ap pase, ti kras pa ti kras, y ap fè nou aksepte yon bagay ke sosyete an li menm te toujou rejte kòm inakseptab. Masisi madivin pa t janm akseptab nan sosyete ayisyèn nan, men medya yo e elit yo itilize medya yo pou au fur et à mesure ke tan ap pase, gradyèlman, yo fè nou bwè l ti gout pa ti gout. Èske nou la avè m, timoun? Katriyèm estrateji de kontwòl ke yo itilize, ke yo fè atravè medya, se la stratégie du report. Anfèt, ki se yon estrateji ki konsiste a fè sitwayen yo kwè ke yon mezi ki pou lenstan, ki tanporèman prejidisyab, ki pa twò ale nan sans yo jodi an, yo di ke yo repòte l a pli ta, yo repòte l a l'avenir, quelques années plus tard, pou l antre an aplikasyon, esperan, oubyen faisant croire, faisant accroire aux gens ke sa pral pote benefis pou yo dans l'avenir, ok, à l'ensemble de la société, évidemment, et à endividi yo. Objektif estrateji sa, se fè ke moun yo, yo abitye a mezi sa, ke yo pa dakò jodi an, men ke yo pa pè aksepte ke yo pwojte dans le futur, e paske y ap gentan konfòme yo a li, ok, yo konnen ke gras a lefè de, sa yo rele effet de normalisation an, sa yo rele effet de normalisation an, yo konnen ke avèk le tan, y ap fin pa aksepte, e san yo pa rann yo kont ke efè negatif ou nefast ke lwa a genyen jodi an, l kapab toujou genyen l dans le futur. Ban m ban nou egzanp. Nou sonje ke, an pasan, fò m gade vreman kisa ki advenir de lwa sa. Nou sonje ke te gen yon dekrè, m sonje sou prezidan Jovenel, ki t ap diskite kote yo te vle desann la majorite seksyèl a 15 ans pour les filles, m kwè. Lè sa te fè ti tole, yo repòte l. Yo repòte l a pli ta, e m kwè ke, èske bagay sa pa deja an aplikasyon, hein? Fò m verifye, men la majorite seksyèl pour les filles ki te a 18 ans avan, e yo vini avèk yon dekrè pandan prezidans de Jovenel Moïse pou yo desann majorite sa a 15 ans, sa k t ap fè ke ti fi yo, yo gen majorite, sa vle di yo majè a 15 ans, e yo majè seksyèlman a 15 ans. E, men, kòm sosyete an pa t otomatikman dakò avèk kontni dekrè sa, yo itilize strateji du report ke m ap pale de li la, yo repòte l a pli ta. Fò m gade, an fèt, fò m verifye. Si gen youn nan nou ki konnen èske te finalman aplike li, n a kòmante anba pou pou pataje avèk nou enfòmasyon an, e paske onètman m pa gen tan verifye, kòm mwen di nou se vreman yon sakrifis m ap fè, m pa t gen tan. E donk fè nou konnen silvouplè an kòmantè si genyen nan nou ki konnen sa ki advenir de dekrè sa. Lòt estrateji ke elit yo itilize atravè medya pou pran kontwòl mas lan, oubyen mas yo, se sa yo rele enfantilizasyon an. Se lè yo trete n tankou timoun. Lòske yo erije yo oubyen yo kreye ba nou de figi patènèl, epi nou menm nou se, ban m ban nou egzanp, ban m ban nou egzanp. Politisyen yo, nou konn yon politisyen an Ayiti an patikilye ki konsidere, ki fon pati politik. Dayè li rele l fanmi, la fanmi, ok, li menm li se papa a. Nan fanmi an gen papa epi gen pitit yo, ok. E sa ki enteresan pou nou gade nan teknik sa a, nan ka presi ke m pran la an egzanp, se ke ou jwenn yon moun, ou jwenn yon moun ki mete tèt li nan yon, ki pran tèt li, ki mete l nan tèt yon pati politik, epi yon pati ki genyen yon pakèt bèl tèt, yon pakèt moun ki kale, ki di entelektyèl, pou moun sa di ke mwen nan tèt pati sa a avi. Mwen nan tèt pati an avi, paske je suis le père, e nou menm nou se timoun yo. Sa ki pire, se ke ou wè ke mas moun ki nan pati an aksepte. Yo aksepte ke nan yon espas kote lide ap fwote youn a lòt, kote plizyè moun, plizyè kouran de panse ap travèse, pou yon grenn moun di ke bon, mwen nan tèt espas sa a avi, epi nou jis, tout moun jis aksepte. Donk, enfantilizasyon an, li genyen kòm yo itilize, se yon zouti, jisteman, ke yo itilize pou venk la rezistans e des individus, ok? E se jisteman yon fason pou yo netralize sans kritik popilasyon an. Kòm mwen di n, se yon teknik ke politisyen jeneralman itilize pou kontwole les masses. Mwen kwè ke m gentan rive nan 10 minit, petèt plis menm. M pa vle fè videyo an twò long. Donk, m ap kite dezyèm pati, anfèt, lòt 5 estrateji yo pou yon dezyèm pati de videyo an. Nòmalman, e m konseye, alò m swete tou ke n ap tann, n ap gade dezyèm pati an sito ke m mete l. M ap wè si demen, si Dye ve, m a gen tan e pou mwen lage l. Men, e m ta renmen ke nan kòmantè yo nou fè m part de, nou di m sa n panse e de estrateji yo. E kiyès nan yo, nan sa ke nou sot site la yo, kiyès nan yo ke nou sispèk nan, oubyen nou obsève e atravè kèlke egzanp ke nou konn ap swiv swa nan radyo, nan televizyon, oubyen nan sosyete a, oubyen nan espas politik, espas legliz, kote nou ye, kiyès nan estrateji sa yo ke nou wè ki konn itilize deja e ke nou sot dekouvri la ansanm avèk mwen. Donk, kite sa nan kòmantè, epi, jan mwen di l, n ap kontinye avèk 5 lòt estrateji yo nan dezyèm pati videyo sa a, e m espere kapab fè sa demen si Dye ve. Donk, mèsi anpil yon fwa ankò, e mèsi pou kòmantè nou, pou aktivite nou e sou chanèl lan. Tanpri, pataje videyo yo, envite zanmi nou abòne, voye kontni yo bay moun ki nan kontak nou de manyè ke nou kapab ranfòse membership Ti Bat Bouch lan. Mèsi anpil e a byento. Bye bye.